Si w pa ka pale avè l, pa dòmi avè l. Ou konn sa ki pi senp, men ki pi neglije nan relasyon, se kominikasyon. Si w pa ka di moun nan sa w anvi, sa w santi, sa w bezwen, sa w ap chèche nan kabann avè l? Wi, sa bèl, men e aprè? Hello tout moun, non pa mwen se Stephens, m ap prezante nou Anba Loup. Yon relasyon kote tout bagay ap fèt an silans, w ap dòmi a moun sa. W ap ouvri kò w, men w pa ka ouvri bouch ou. Sa se pa konfyans, sa se sabote tèt ou. Yon relasyon solid pa ka bati nan ensekirite. Si w pè poze kesyon, di non, mete limit. Sa pa lanmou, sa rele dominasyon emosyonèl. Gen moun ki kenbe relasyon entim ak yon moun ke yo pa alèz avè l pou yo pale de sa yo santi, sa yo vle, de règ pa yo. Si w pa janm di moun nan sa w vle, kòman l ap fè konnen? Entimite pa dwe fèt nan ensekirite. Pale tou pa vle di fè diskisyon a moun nan. Se konnen si moun sa respekte w, si l tande w, si l konprann ou. Si sa yo pa egziste, konnen se kò w ap bay, men w pèdi tèt ou. Si w pa ka pale avè l, ou pa dwe dòmi avè l. Kò pa yon pyès monnen pou w achte afeksyon. Nan renmen, kominikasyon se pi gwo prèv lanmou ke w te ka bay. Di m sa w panse de kominikasyon nan yon kòmantè.